Bonswa tout fan Jiji Wendina yo, kòman nou ye mwen espere nou tout anfòm par la gras de Dieu. E wap gade ti videyo sa, se yon ti videyo nou te fè kote nou ta prale nan tounaj, epi nou te jis vle montre w kèk bagay. La nou te nan yon store ki se La Fuente, e nou ta prale tcheke kèk bagay ke nou te bezwen, men nou pat vrèman jwenn sa nou te bezwen yo. E tèlke kèk bagay pou nou te fè dekorasyon, nou pat jwenn yo. E nou te rive anlè an, nou te jis gade yo, nou pat wè sa nou te renmen yo. Nou te jwenn wi, men sa nou renmen an, nou pat jwenn. Jis nou te tou kite yo, nou pat pran anyen ditou. Lè nou, se nan asansè an nou ye la, n ap monte anlè a. E se atis Djouly ki devan, epi Radaba Verlan se Jiji Wendina, epi sa se manman atis Djouly ki a mayo wouj lan. Epi w ap wè yon lòt demwazèl ki te akonpanye ansanm avèk nou. Ya. E nou t ap byen pase, guys. Nou t ap byen pase. Se sa k fè n ap di w sa, timoun, pwojè yo anpil, pwojè yo ap vini. Kontinye sipòte Jiji Wendina, kontinye pataje videyo sa yo pou kapab jwenn tout lòt bagay k ap vini aprè yo. Pou tout zanmi w ka gade. Paske avèk yon grenn abòne, yon grenn like, yon grenn pataj, w ap ankouraje nou pou nou avanse pi lwen. E se konsa n ap kontinye pote bèl bagay pou ou, bèl imaj. Ya, sa se kote nou te ye anlè a. W ap wè byen nou t ap gade bagay yo vrèman, men nou pa t achte paske nou pa t renmen sa nou te wè yo. E nan stil sa nou te bezwen an, nou pa t jwenn yo vrèman. Nou pa t ka achte. Se te plezi, kè kontan. W ap wè kòman tout moun te kontan. Nou t ap byen pase nan ti tèt videyo sa, guys. M fon koupe wi. Nou te tou pwofite fè bèl ti foto anlè a tou. Nou t ap fè bèl ti foto, se te lajwa, kè kontan. E nou te vle chanje mèb, kèk mèb nou gen nou te vle chanje yo. E w ap wè la nou te bezwen machin a lave, nou te bezwen frijidè. E ou konnen timoun lè w ap chanje mèb, sa vle di sa w te gen ansyen, ou vle chanje l pou pran youn ki pi modènize. Sa nou te wè yo, nou pa t renmen yo. Nou gade yo vre men nou pa renmen yo. Nou te vle al tcheke nan lòt store pou nou te kapab jwenn sa ki pi resan. Ok, son sèl nou te jwenn, se yon ti machin a lave nou te jwenn, nou te byen renmen l jan l te fèt la. Men malerezman nou pa t pran l. Sa se kèk bèl ti foto nou te fè pandan nou pral nan tounaj, nou t al òdè manje. Nou te fè ti foto sa yo, w ap gade ki ap pase la. Epi, sa se toujou nan store lan nou t al tcheke ankò pou nou te kapab jwenn tout sa nou bezwen yo. Men nou pa t arive jwenn anyen. Sèl kisa nou t achte m pa sonje. Genlè kameramann nou pa t vrèman pran pati sa nan videyo an pou l te montre w kèk bagay nou t achte. Ok, kèk bagay nou te bezwen kanmenm nou te pran. Men vrèman sa nou te bezwen yo, nou pa t rive achte yo. Ok, manman atis Djouly ap mete anbyans li la. Ay, timoun, sipòte chanèl la, pataje, like, kòmante. Gen nouvo atis ou pral wè sou chanèl la. Bagay yo anpil timoun, bèl pwojè k ap vini. Tout sa yo se foto nou te pran anlè a. W ap wè bèl foto, paske se enjoy nou t ap enjoy pandan nou t ap fè ti videyo sa, pandan nou t ap tcheke kèk bagay nou bezwen. Nou te tou pwofite met ti anbyans nou. La se nan tounaj nou ta prale ankò. Sa se mwen menm avèk atis Djouly w ap plis wè la. Paske se li menm ki te chita kote m nan, e lòt timoun yo pa dèyè nou an, ou p ap ka wè yo vrèman. Paske jan bis lan ye a, petèt ou ka wè moun ki akote w la, men moun ki devan, moun ki dèyè, ou pa wè yo vrèman. Bis lan vrèman sofistike timoun. Ladan l ou tou jwenn kote pou fè pipi, kote pou lave vizaj ou, kote pou menm lè w te vle refè makiyaj ou, ou kapab anndan bis lan pandan w wè l ap kouri an. Bis lan vrèman bèl. Ya, se ti videyo sa nou pote pou ou. Pou nou kapab montre w kòman atis yo p ap dòmi, y ap travay. Ou mèt ret tann. Anpil bèl bagay ap vini sou chanèl la. Ya, anpil bèl bagay ap vini. Lè sa n ap kontan, n ap bat bravo pou atis yo. Tout atis yo la. Men malerezman mwen pa ka montre nou tout. Se sèlman atis Djoulie e atis Jiji Wendina. Atis Katia dèyè a, Ana, e Borilma. Epi n ap di yon gran mèsi avèk chak moun ki pral pataje chanèl la. Mèsi, bye. N ap wè nan yon lòt videyo.